Salut mes amours, kijan nou ye? Byenvini sou chanèl la. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Jan nou kapab wè la, m ap kondwi, ok. An nou soti ansanm avèk mwen mes amours. Jodi a se fèt manman, ok. Mwen deside pou mwen kapab fè manman yon sipriz. Sipriz la kisa li ye? Mwen t ap pale ansanm avèk li, kisa li ta renmen, bèy konsa. Li te fè m konnen telefòn nan ap ba l pwoblèm, ok. Mwen deside pou m al, pou mwen fè l sipriz avèk yon telefòn, avèk lòt bagay toujou, ok. An nou ale ansanm avèk mwen mes amours. Ann al achte avèk mwen, ok. Pa bliye si ke w poko abòne sou chanèl la pou kapab abòne, ok. Peze sou bouton ki an wouj ki sou la men dwat la, ok, ki make subscribe, ou di mwen s'abonner, ok. Peze sou li, aktive notifikasyon nou, ok, peze sou ti klòch la, ok, pou chak lè m lage yon videyo pou nou kapab twouve li, ok mes amours. An nou fè wout la ansanm avèk mwen, ok. Se toujou yon plezi mes amours lè w fè kè manman w, yon moun ki chè pou ou, ok. Yon sipriz mes amours, se enpòtan toujou fè sa, ok. Menm lè w pa ka fè sa chak jou, men mete yon jou espesyal ke w kapab fè sa pou paran w. Si ke w kapab fè l chak jou, l ap toujou pi bon mes amours, ok. Ann ale ansanm avèk mwen pou nou achte ansanm avè m, ok. Lè nou fin achte pou nou wè ki reyaksyon li l ap genyen lè l resevwa sipriz la, paske li pa konnen, li pa konnen sa m al achte pou li a, ok mes amours. An nou swiv ansanm avèk mwen, an nou fè wout la avèk mwen, dakò? Wout la pa long mes amours, ann ale, ann ale, pa avanse videyo a, fè wout la ansanm avèk mwen, ok. Mwen renmen nou anpil, pa bliye like videyo a, ok. Like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen epi pataje videyo a pou mwen silvouplè. Pataje l sou tout rezo sosyo mes amours, ok. Sa vrèman fè m plezi. M ap di w mèsi davans. A ou menm ki pral fè sa pou mwen. Ok. La nou anba limyè a. M ap kontinye fè wout la ansanm avèk mwen, mes amours. Ok. Pou nou achte avèk mwen, epi pou nou fè manman m sipriz la avèk mwen osi. Ok. Pou nou achte telefòn nan, dakò mes amours? Ah, dezole, telefòn mwen te tonbe. Telefòn mwen te tonbe, epi nou tou rive yon fwa. Baw. La, m ap gade kès telefòn. telefòn mwen renmen an, m ap achte li. Kòm abitid, se nan Metro PCS nou toujou achte telefòn, se la mwen vini. Ok, sa se telefòn nan mwen panse pran, se li menm mwen achte a, ok. Se yon Samsung E10, ok. Se li menm mwen achte, se yon vrèman bon telefòn li ye, mwen sèvi avè li, ok. Se li menm mezanmi mwen achte. Apre sa mwen vini la nan Dollar Tree, mwen gentan soti nan Walmart. Mwen t al dèyè flè natirèl pou manman m. Mwen pa twouve flè natirèl, ok, mwen vini la, mwen vin pran yon ti flè atifisyèl, ok. Chwazi mete nan ti vè sa, ok, mwen achte yo, mwen mete nan ti vè sa, pote pou manman m. Apre sa, nou pral dèyè yon kat, ok. Yon kat nou kapab swete li Happy Mother's Day, se pa birthday, ok. Pou nou ba li avèk yon bèl ti panse nan kat la, mes amours. Ok. Al se kat yo, tout sa yo se pou Mother's Day la yo ye, ok. Ok, mes amours. Mwen chwazi sa ki mwen renmen an. Ok, apre sa, mwen pral achte ti valiz la, ok. Mwen pral achte yon ti valiz pou mwen mete telefòn nan pou li. Mwen jwenn yon ti valiz wouj sa yo, so mwen pran, ok. Se youn nan yo mwen pran. Apre sa, mes amours, nou pral lakay, ok. Nou pral lakay. Lè m rive, n ap wè, mes amours, ok. Mwen pral fin peye avan tout. Mwen pral fin peye, ok, mes amours. Ok. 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 M pa fè. Gade pou wè ouvri. Ou wè sa sanble ak pafim manman? Men fò m ouvri bon m pa anndan l. Wè se yon telefòn. Yes. Se sa ki fè telefòn nan bloke an? Mèsi. Keke! Keke! Li gen bagay toujou. Keke! Se sa ki fè telefòn nan. Bizou, bizou, bizou. Gade toujou. M pa ka. Tèt chaje, m te menm gen kòman m ouvè non pitit. Menm poko pran bagay m gen. Mwen pral mete tout bagay sou li pou mwen. M gen bagay nesesè. Gade toujou, gade toujou manman. M wè lajan. Kote kòman fè wè lajan manman? Bon men l map vin wè pou wè non. Men li met tou ouvè li rete wi. Konbyen lajan w ye? Mwen achte kès pou ou tou, men kès la. Good, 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 good. Ok. Mwah, bizou. Mes amours, mwen vrèman renmen kado a, ok, li vrèman sipriz, ok, paske telefòn li te nan men l, telefòn nan vin pa ka travay ankò, paske m achte yon nouvo telefòn pou li, ok, li vin pa ka sèvi ankò, li pa konnen sa ki fè sa, lè m vin avèk telefòn nan, li vrèman apresye sa, waw, kè l vrèman kontan, mes amours, an cheri manman nou, ok, chak jou, ok, menm si ke ou pa ka fè li, ou pa ka fè manman w sipriz chak jou, men jou ke yo mete espesyal pou fete fèt manman, toujou demontre l ke se ke ou te gen ou t ap ba li, ok, sa ke ou ba li a, ok, lontan, lontan mwen pa te ka fè sa, ok, depi m piti m te toujou anvi fè manman m kado yon bagay pou fè l kontan, dèfwa se 3 kilòt mwen konn achte pou 20 dola lè m te Ayiti, dèfwa tou se yon bwa sirèt mwen te ka fè manman m kado, li te toujou kontan ansanm avèk mwen. Mwen panse de jou an jou, ok, Bondye ap kapab fè m fè kè li kontan plis, ok. Mwen renmen nou anpil, se la m mete fen nan ti vlog la. Si nou te renmen l, pa bliye like, abòne sou chanèl la si ke w poko fè sa, epi kite yon kòmantè pou mwen. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Bizou! Hey, hey. Sonia Record.